M gon ti vwazen k vin ret la. Sa e pou mwen. Sa e pou mwen yo lwe l kay la. Pase lè m anvi vini, lè w wè m anvi fon ti vini woule krèk mwen m vini. M pral depi w wè l sot travay e sou li konn douch li a, douch li a jan m ye a m al etaj. Ok men kay la, men kay la. Wè la, pati la, la se douch la men li la. Wè lannwit, lè l sot travay, m pa konn si li, m pa wè jan li a la, m ap pran tout jòf. M pa konn si se douch li a wo, m pa konnen. Men wè la, m ap pran tout jòf. Genlè e pou mwen, genlè e pou mwen yo lwe misye kay sa. Pase depi lè a menm, menm, menm sou aplikasyon bagay la m pa ale. Aplikasyon vibre a m pa pase la menm. Ay, si misye konnen jan m ap, jan m ap, jan m ap itilize kò l, li fè m peye amann. Misye ta fè, misye ta fè m peye amann. Misye t ap rele m nan kot wi. Si misye konnen jan chak swa e sou li m pran plezi m pou m dòmi lannwit, mesye. Epi vwazen anfòm, vwazen byen bèl ti gason, bèl 6 boul byen kanpe. Lè l ap benyen nan douch la, cheri. Ooh, gad on lavi. Oh Jezi.